E nou konnen. Wi, demen si m ap voye pran l, wi. Kiyès? Lele. Ki bò? Nan ki adrès? Hi guys, kòman nou ye? Se zanmi pa nou an Dayou ki antre lakay nou ak yon lòt videyo pou nou jodi a. Mwen ka wè ke m tou kontan guys, ok? Pa okipe nou de figi a guys, m gen yon ti bouton k ap ban m pwoblèm. Ok guys, jodi a moun m pral prank pou nou jodi a ki pa lòt ke marenn mwen guys. M ap rele Lele pou m ka fè ranjman a Lele, epi answit pou m ka rele marenn mwen pou m wè kòman bagay yo pral dewoule. Ban m rele Lele konplis mwen pou m ka kòmanse guys, ok? Ok guys. Meni guys. Mwen rele frè m. Ok guys. Freo. Alo? Alo? Wi, nèt mwen gen lè pa bon, guys. Apa nèt la pa bon, Jeff? Nèt la pa bon. Guys, gen lè ti tèt videyo m nan ap mal pase, nèt mwen pa bon. Sa fè nèt la pa bon la? Guys, ti tèt videyo m nan gen lè ap mal pase, men nèt la pa bon. Wouch. M pa ka fè apèl la, non. Sa fè sa? Nèt la pa bon. Guys, men nèt mwen pa bon. Li gen l ap pase kounye a, guys. Wè, guys. Alo? Freo. Alo, se. Kòman w ye? Kòman w ye? M byen, wi, ou menm? M byen. Ou genlè te gentan dòmi? Non, se byen, m ap dòmi. Sa w konnen m rele w pou m di w la? M bezwen konplis mwen. M pral prank marenn mwen, m bezwen konplis mwen. Ou tande m? E m pral prank li, m pral di l, m pral rele l. M ap di l ke ou rele m nan telefòn, ou di m l ap fè w pase mizè. Ou tande? Epi kounye a la, hein? M pa tande. Se l ap bat mwen. A li p ap bat ou, depi ou wè l pral bat ou, w a gentan di m, w a gentan fon bri, li p ap bat ou. E m ap di l ou rele m ou di m l ap fè w pase mizè, m pa t konnen de jan de moun sa yo. Kounye a, si l rele w li vin di w sa, w ap di wi, l ap fè w pase mizè vre. Ou tande? Ou tande? Ou tande wi? M pral rele l, tande? Kisa? Li pè, guys. M ap tann. Ok, m pral rele l. Depi w wè l rele w, li di w sa, ou gen dwa mal pou reponn li, difisil pou reponn li, jis tan pou nou ka byen reponn li, ou konprann? Dakò. Ok, guys. Ok, guys, kounye a m pral rele marenn mwen. Best, best. Marenn. Sa bay la? Sa va, non? Ou poko dòmi? M poko, non. Mwen m pa dòmi bonè. Sa fè m rele w la. On bagay m rele w pou m pale ansanm avè w, wi. Bay la. E Lele k rele m nan telefòn, li di m konsa, w ap plede bat li, depi lè w rive lòt bò avè l la, w ap plede bat li. E menm manje. Wi. Li di m w ap plede bat li. Depi lè w rive lòt bò avè l. Depi l fè yon bagay w ap plede bat li. Menm manje ou pa veye sou manje l anyen. Lele k di w sa wi. Wi, kounya la m di. Depi lè m rive. Depi lè ou rive nan kay la. Wi. Li di w ap mal sèvi avè l. Depi m rive nan kay la, pa veye sou manje l. Ou ap rele sou li. Serye man. Li di w ap rele sou li, w ap fè gwo rèl sou li. Li gen lè l ap sove pou l kite kay la. Lele pap di yon bagay konsa bès. Wi, serye. Li di konsa li ap kite kay la kounya la. Li di m l ap kite kay la e poutèt. E pa blag non, li di m konsa l ap kite, wi li di l ap sove l kite kay la. Kounya la, li mande m si m gon moun, li mande m si m gon moun, si m gon moun m ka voye, si m gon moun m ka voye pran l pase li pa ka ret ankò l ap pase mizè. Kounya la m sezi. Lele paw la. Kounya la m sezi paske m di konsa, kòman fè pou ap viv konsa a Lele, èske pa pitit ou pou ap aji avè l konsa? Bon, m pa konnen kisa Lele di w, byen ke m pa fin, bon, m pa pral di m pa fin kwè, m pa kwè nan sa w di a paske Lele pa m nan pa pral pran telefòn pou l rele yon moun pou l ap fè manti. Sa fè youn. Men wi, m konnen l p ap fè manti. Lele pa gen tout kran sa. Lele pa gen tout kran sa tankou pou l pral rele w, pou l di w si w pa gen yon moun, l ap kite kay la. M pa bagay, m pa konnen. Wi, li rele m li tou ap kriye. Ou wè gen bagay li di m pa menm di w. Li rele m li tou ap kriye, li di m sa. Bon, ou pa ta wè m rele w lè sa. E tou ap kriye lè l rele m nan. Kounya la. Wi. Oh enben, si e telefòn Lele genyen, m konnen voye m voye li nan dòmi. Lele? Non, piga w ba l kou non. Pase w konnen w nan yon peyi si yo konnen w ap bay Lele kou y ap arete w wi. Kounya la ou te isi avèk Lele ou pa konn bat li, ou te isi avè l ou pa konn bat li, ou te Ayiti avè l ou pa konn bat li, epi lè w rive nan peyi moun pa ka leve men sou timoun nan w al leve men sou li. M sezi. Telefòn sa sa konnen m lè sa. Hein? Nothing. E sa lap fè nan mou e pa dòmi m voye w dòmi. E ou menm sa wap fè la? Kisa w rele Dayou di? Fò pa rele sou li non. Pa wap pa ou e sa, e sa, ou pale avè l saj. Kisa w rele Dayou di Lele? Anyen? Dayou ap fè manti sou ou? Manti sou ou? Fò pale avè l saj marenn, ou pa ka rele sou li. M ap pase mizè, m ap bat ou, si l gon moun pou l voye vin chèche w paske w ap sove. E pa zong non w ap manje, kisa k pase? Hein? Pa pale avè l konsa marenn, pa pale avè l konsa. Men Mande di m l ap pase mizè. W ap pase mizè? Men wè m pa ka fè manti sou Lele. Good job. Ban m telefòn nan Lele. Ban m telefòn nan. Ou pa bezwen pran telefòn nan nan men m marenn. Sa vle di ou sipoze chanje avè l paske lè w te isi m pa t konnen w te gen konpòteman sa m sezi mwen menm lè l di m sa. M sezi wi. Wè bagay telefòn sa? Li entèdi pou ou. Ou tande sa m di a? Kòman bagay telefòn nan entèdi pou li a man? Bon, timoun lòt bò a, fò timoun nan gen telefòn. Fò timoun nan gen telefòn ou di bagay telefòn sa entèdi pou li. Pa t ap ka delete l nan ji m l ap manje zong. Ou pa, e pa rele w rele da ou di m ap fè w pase mizè? Enben, si l pa santi l alèz, si moun nan kote l santi l alèz, e ba e konsa. Non, m ap voye pran l wi. M ap voye, oh, si w ap mal sèvi avè l marenn, fò m oblije tire l lòt bò a, l p ap ka ret nan men w. Nou menm se ayisyen nou ye wè banm di w yon grenn bagay ayisyen nou ye timoun nan fè bagay si se 2 pataswèl lap pran lap pran ke leta pran nou men nou menm pataswèl la jan timoun nan nou konn leve l la nou menm sa nou vle a se li lap bay. Non m pa gen pwoblèm ou te gen dwa ba l 2 pataswèl la non men si w ap fè l pase mizè li pa ka ret nan men w. Non pa vle l bay manti, li pa sipoze ap fè manti sou mwen. Donk, li pa fè manti sou ou. M pa gen ap maltrete l. E timoun e ti bèt. Li pa anyen, li twò alèz. Li twò alèz. Kòman l twò alèz la? Oh, li twò alèz. Paske kounye a l lakay li, li nan chanm li, li pete jan l vle, li kaka lè l vle, kounye a la pou timoun nan rele pou l tou, w ap fè l pase mizè. Non, si e konsa, si e konsa m ap fè yo pran nan men w. M p ap kite l nan men w, paske si e konsa w ap fè l, li p ap ka ret nan men w. Ki yo ap fè pran nan? Dayè ou menm pale sa w konnen tande. Ki avèk w ap fè yo pran nan men m? Ebyen fè yo pran nan men m non guys. Non pase si w ap fè l pase mizè mezanmi. Pou m kite l nan men w pou w ap fè l pase mizè. Oh lè w te Ayiti m pa t konnen w te gen konpòtman sa. Ki sa k chanje w? Sa k pase? E ou konnen kòm yo toujou di America gon tapi e sab li ye depi w pase anba l li fè w bliye tout jan w te ye li e li chanje w. Gen lè m pase anba l li chanje m. Oh pase m sezi. Pase mwen m janm konnen w ap byen sèvi avè Lele. Ou konn ap ou menm ou konn ap pale avè l lè l fon dezòd m pa t kwè kounye a la w ta rive kote w ka menm pran prizon pou w ap fè mirak sa. Ebyen nou konnen. Wi demen si e m ap voye pran l wi. Kiyès? Lele. Ki bò? Nan ki adrès? Lele gentan banm adrès la, li gentan banm adrès. Li gentan banm adrès la deja, m ap voye pran demen si. Manti, Lele pa konn adrès la de tèt dayè sispann stop. Mwen vle wè ou menm, wè kòm li gentan ta demen si m ap kwaze avè l. Non men si w ba l kou plis, si w ba l kou plis. Si w ba l kou plis. Si w ba l kou plis. Kòman w ale a? Guys. Guys, li fache, guys. Oh, guys, èske nou wè, nou wè jan m chèche kont? Nou wè jan m chèche kont, kounya la? E pitit mwen. E pitit. Wi, A bon, fè mwen ale, man. Oh. Dayè m di konsa m pral pale ansanm a manmi paske m pa manmi manmi eh fèmen dan w. Epi w ba l kou non marenn, epi w ba l kou non. E pou w pè kou konsa epi anvan anvan e ou toujou ta fè dezòd. Ki de li pa fè dezòd non li rele m li esplike m yon bagay kounya la ou pa sipoze rele sou li non. Kisa l pral rele w pou l esplike w la pandan se tan li konnen se pa vre e li konnen m pa vle fè manti. Anben wi sa w ap di l la ou mèt di l devan m pou pa al rele sou li. Pou pa al rele sou li, pou pa al rele sou li. M ap rele w nan apèl videyo pou m wè sa w ap di l la pou pa al rele sou li. Wi pou pa al rele sou li paske mwen menm m p ap dakò pou w ap fè l sa paske. Ou al moutre Lele kòman pou l fè 911 pou l rele polis nan mouda m. Depi w ap leve men sou li m pa dakò. M pa dakò sa. Oh wow. Ou wè jwenn Dayou? Ou pa pral jwenn li? Bon, ou pa pral jwenn li, w ap rele pote plent mwen. Fò w al jwenn li. Si kote l ye w pi an sekirite, yo p ap kale w, p ap anyen, ou ka al jwenn li. Tikè a pa chè non. Se ale a, e tounen an k difisil. Ale a trè fasil. Ou pral jwenn li? Non, l pa bezwen vin jwenn mwen. M ap fè yon moun pran l. Enben fè pran l. Son ti jwèt, nou fè pran l jan nou vle. Dayou, Dayou, wè, wè ou menm. Kot parenn mwen? Ey, ey, marenn! Alo? Sa w fè kisa? Sa w fè kisa? Sa w fè kisa? Sa w genyen menm? E prank m ap prank ou cheri doudou. Rete ou. Wè rete l wè etal. Men ranje alele cheri doudou pou nou prank ou. Guys. Ale, kounya la. Kounya. Kounya la. Mwen jalele nou pran. Kounya w al di team Lele, team Dayou. Kounya dat m pa anmède nou nan fè vre. Kounya la nou vle pote grenn mwen. Wi. Èske m byen pran w? E kriye wi m te di, e kriye m te di m t ap fè w kriye wi. M pa ka jwenn bon pawòl la pou m di w. E sa fè m di, e sa fè m di m ap fè prank nan wi. Wi, pou te ka kriye. Oh, yo pran timoun, ou pa tande yo pran timoun. Depi w ap bat timoun nan yo pran. Depi w ap maltrete. M ta gon timoun fin pase tout mizè sa avèm m vini l fon ale de fout li 2 kout bwa poul ta vin rele chèf m pa fin avèw. Ou se kwè e Ayiti pou ta voyel. M kwè e peyi ki fè yo twò eklere. Dat timoun ap pran gwo kout pwen gaz Ayiti. Wi yo pa janm di anyen non. Yo pa janm di kote pou yo te vin pran. Kounya kou yo rive Amerika, depi yo gen 2 jou Amerika, yo gentan chanje wi. Anben ale non di team Dayou, team Lele. Nèt mwen pa menm bon non. Nèt mwen pa bon non. Wi li di m sa, wi li di m e dòmi li ta pral dòmi pou l al lekòl wi. Nèt mwen pa menm bon. Wala. Mayo sa pa pou ou non. Mayo sa k sou a pa pou ou non. Oh, mayo sa k sou a pa pou ou. Oh, e konsa ou lè bagay pa pou moun yo fè yo byen. Oh, m wè w ap danse vre. Repetisyon w ap fè. M te gad videyo la sou Instagram, w ap fè repetisyon. Anben al dòmi non. Pou demen si e pou leve pou voye timoun ou yo lekòl. Mwen, timoun mwen yo, y ap degaje yo leve, yo leve mesye. Se pa dat pou misye minè. Yo mi bon ala m kot tande mèt kraze lele ba. Li pa tande. Anben alam nan pa sone fò. Sone alam nan pa sone. Alam nan pa sone fò lè alam nan sone fò pase tout bagay. Anben konsa wi. Ok, bon, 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 mès, bon m fini ti tèt videyo a non. Nèt mwen pa menm bon non. Lè m fè premye apèl la pou m rele Lele, nèt mwen pa bon, m di oh ti videyo m tande a pa fèt. Pase m pa t ap jwenn Lele kòm konplis mwen. Nèt mwen pa bon. Kisa Lele di? Dayou. Hein? Dayou. M pa tande. Team Lele a Dayou. Wi, di team Lele a Dayou. Ale non. Team Lele a Dayou. Ok. Ok. Dakò. Ok guys, se konsa ti tèt videyo a pase. Ok guys, ret branche pou yon lòt videyo. Si nou te renmen videyo a guys, nou konn kisa n ap fè, n ap like, n ap pataje, e n ap kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou te renmen nan videyo a. Ok guys, bye bye pou yon lòt videyo.